La famille entènot Blondedy Ferdinand li menm fè anpil moun rete bouch ouvri. Blondedy fè anpil moun rete sou silans yo. Sa Blondedy fè anpil moun wont, nou kapab di fè yo imilyasyon. Aprè yon long diskisyon, aprè anpil pale anpil ki te pase Blondedy ansanm avèk manbo a. La famille entènot sa potko janm anyen. Pa bliye pèp ayisyen nou menm depi gen yon ti zen yo pran bagay la yo pwolonjel yo fèl fè anpil pale anpil menm jan nou kapab wè ti diskisyon yon ti mal antandi ant Blondedy Ferdinand ansanm avèk manmi Carole. Ebyen yo te pran zen an zanmanm yo te fèl fè anpil pale anpil, yo te fèl fè anpil bri kouri nouvèl gaye, videyo sa te vrèman viral sou rezo an, e li menm sa potko anyen. Menm jan nou kapab wè diskisyon manmi Carole ansanm avèk Blondedy te monte rezo sosyo, e se sa ki fè ke pale anpil sa li menm poko janm fini. E moun yo te ka byen antann yo, se paske twòp moun fouye bouch nan koze a zanmanm, menm moun lakay yo pa pi bon pase lakay Blondedy ansanm avèk manman l ap rantre bouch yo nan zen Blondedy ansanm avèk manman l. Pa bliye zanmanm, depi koze a travèse rezo sosyo, li pa prive ankò. Yon bagay ki prive diskise nan chanm nou, l ap diskite nan chanm nou pou nou kapab retranche sa. Imedyatman li kite chanm nan, li kite salon an, li travèse baryè a pou l travèse lari a zanmanm, la a li gentan pa vi prive ankò, li se yon koze piblik. Ebyen koze Manbo Similòm ansanm avèk Blondedy Ferdinand, videyo sa te vrèman viral sou rezo an, e si w potko swiv zen an w ap jwenn li sou platfòm nan, sou platfòm Michou Riche a. Zanmanm, pa bliye epòk Blondedy Ferdinand t ap al Sendomeng, t ap al rankontre ansanm avèk fanmi D-Perfect, t ap al fè ti bebe li menm wè grann li, wè granpa l, wè tati. Ebyen li te pran manbo Similòm mete dèyè l. Se pou sa pè Jojo li menm te di konsa manbo Similòm pa bay Blondedy Ferdinand menm tan pou l grate tèt li, li pa bay Blondedy Ferdinand tan menm pou l kapab okipe mari l, pou l kapab okipe pitit li, tèlman manbo a li menm li kole nan kò Blondedy Ferdinand. E sa potko anyen zanmanm. Epòk moun sa yo rive nan peyi Sendomeng, manbo a li menm te fè yon jès, paske se pou la premyè fwa, manbo a fè yon jès ansanm avèk fanmi D-Perfect, li fèmen men yo, nou gran timoun nou konprann lè yon moun fèmen men, lè yon moun ba w pla men l zanmanm. Ebyen zanmanm, moun sa yo li te fè jès ansanm avèk yo, manbo a pa wè ni 1 ni 2, li te monte sou rezo a pou l te repete konbyen kòb lè l t al Sendomeng li te bay manman D-Perfect ansanm avèk papa l. Pa bliye Blondedy Ferdinand toujou ap di ke li pa gen manman, se manman D-Perfect ansanm avèk papa l, se moun sa yo yo menm ki ranplase kòm manman l. Imedyatman manbo a te monte sou rezo a pou l te lonmen non fanmi D-Perfect, la a Blondedy li menm te vèkse. An verite, moun yo te vrèman, vrèman fache. Yo vin retranche sa, paske pa bliye nou menm lòm, domèn nou se fè erè. Erè se domèn lòm li ye. Sa nou tout ka di nou ka fè erè. E poutèt sa gen yon pwovèb granmoun ki di w si m te konnen. Pa bliye si m te konnen pa janm mache devan, se dèyè li mache. E zanmi m, m ap ba w ti konsèy. Pa bliye ou ka fè tout rès vi w ap reflechi, ap panse pou yon erè 5 minit ou te fè. Paske ou pa t rann kont pou te reflechi avan ou te aji. Ou pa t rann kont pou te reflechi avan ou te bay repons. Yon erè 5 minit, yon erè 3 minit ka fè w fè tout rès vi w ap panse paske w ap di m pa t dwe di sa oubyen mwen pa t dwe fè sa. Brèf, se sa a menm ki rive Blondedy ansanm avèk manbo a. Manbo a fin fè erè l, li admèt ke li fè erè l, epi li desann li. Pa bliye depi w fè erè zanmi m. devan erè pa gen granmoun, pa gen timoun. Li te mèt te pitit lakay ou, depi w sispèk ou te mal pale avè l, sa pou te di l la ou pa t dwe di l, menm si se manman l ou ye, menm si se papa l ou ye, ou sipoze desann ou devan timoun nan pou w mande l eskiz, paske mwen te di w yon bagay m pa t dwe di w, mwen te fè w yon bagay m pa t dwe fè, mwen te aji avè w, konsyans mwen vin ban m ke se pa konsa mwen te dwe aji, se pa t sa mwen te dwe fè, se pa t sa mwen te dwe di. La a se yon kesyon de konsyans. Se sa ki rive manbo a ansanm avèk Blondedy, li pran konsyans. Anpil moun te di depi w wè zen Manbo Similòm ateri sou Facebook lan ansanm avèk Blondedy, yo te di moun sa yo, yo menm yo pa gen dwa janm pale ankò. Blondedy ansanm avèk Manbo Similòm, se lèt ansanm avèk sitwon. Pa bliye depi moun nan rekonèt erè l zanmi m, li rekonèt tò l. Li rekonèt ke l pa gen rezon, Blondedy li menm l ap padone l. E gen, yo pa t janm wè moun sa yo te live ansanm, yo pa t janm tande Blondedy te lonmen non manbo a, e manbo a pa t pale de Blondedy Ferdinand. Sa te vin rann ke yo te di, ebyen, sanble diskisyon an yo menm pa retranche. Sa a pa t anyen zanmanm. Kote moun yo pral sezi, Blondedy li menm fè moun yo sezi, se pa rapò Blondedy li menm t al sipòte mari l, pa bliye mari l ki se D-Perfect ki t ap jwe, pa bliye Blondedy li menm li poko ka sou stage, li pa al jwe, li pa al danse zanmi m, men li t ale ansanm avèk mari l, li t al fè ti biznis li osi, ou konprann, e moun ki ka bwase lajan. Li t al vann ti biznis li, antoulèka l ap fè koudèy sou mari l. Ebyen, lè pèp ayisyen gade wè premye je ki ansanm avèk Blondedy Ferdinand ki pa t lòt ke Manbo Similòm. Anpil moun sezi paske anpil moun te pran bagay lan mal pou sa Manbo Similòm li menm te di paran D-Perfect. Avan nou fè w tande lafanmi entènot, gen yon pwovèb granmoun ki di w, ou pa ka rantre nan yon kay san w pa salye. E si m pa ta salye abòne m yo, si m pa ta salye nouvo abòne, m pa ta salye ansyen abòne yo, m garanti w, lè yo kwaze ansanm avè m nan lari, chak moun yo ap fè bwa kale pou mwen. Chak moun ap ban m 10 zoklo nan tèt, paske se dwa m, se devwa m, se respè pou m kapab desann mwen byen ba, pou m kapab salye tout ti koukou m yo, tout ti nouvo m yo, tout ti lanmou m yo. Lanmou m pou nou, mes amours, se yon bagay ki grav. Bonjou, bonswa lafanmi entènot, depandaman lè n tonbe sou videyo sa, lè n ap gade l e ki kote n ap gade l. Pa bliye ou sou platfòm pa w la ki se platfòm Michou Riche. Zanman m, m garanti w, ansyen abòne m yo, mwen pa gen mo pou m remèsye nou paske nou toujou aktif, nou toujou kole ansanm avèk platfòm. Chak fwa m lage yon videyo, sa fè m kontan anpil. E gwo toto remèsiman avèk ou menm ki fèk dekouvri platfòm Michou Riche pou la premyè fwa. Ti nounous mwen. Deja nou di w welcome nan la famille lan. Ou deja fè pati de moun ke Michou Riche li menm gen yon ti boul nan kè l pou nou. Ti boul sa ki pa lòt ke yon ti boul je t'aime, yon ti boul I love you, yon ti boul te quiero, yon ti boul mwen renmen nou anpil. Paske nou sipòte travay la. Pa bliye sa nou menm vrèman, mwen t ap dekouraje, mwen pa t ap al chache enfòmasyon pote pou nou. Nou sipòte travay la. E mèsi a chak moun ki toujou kite pwent advi pa yo nan espas kòmantè la. Kit li negatif, li pozitif, sa fè m kontan anpil. E kòmantè yo vrèman, vrèman funny. Lè n ap di, Madam Michou li menm, li pran kè nou. Pa bliye se nou menm ki pran kè m, timoun. Lè nou wè m rete m ap dòmi, m santi se fanatik yo k ap jwe nan sèvèl tèt mwen. Nou tèlman chame m, nou tèlman pran kè m, se yon bagay grav, tèlman nou fè m renmen nou. M garanti nou, mwen pa rekonèt nou se vre, men nou fè m renmen nou anpil paske nou sipòte travay la, mè koukou. Si m te ka rankontre ansanm avèk chak grenn moun, pou m te ka ba l ti moso love pa m nan, pou m te ka ba l ti moso lanmou an, pou m te ka ba l ti doudous pa l la, mwen menm mwen ta fè l. Paske mwen renmen nou, nou pran kè m, mes amours. Kit li fi, li gason, nou pran kè m anpil. E pa bliye sou platfòm sa, ti bebe m yo, nou pa bay moun bouyon rechofe. Nou ba w bon jan enfòmasyon ki fèk tonbe. Depi enfòmasyon tonbe, nou pote l ba w boum nan boul figi w. Kote w chita dèyè telefòn ou an zanman m, n ap ba ou koze.